Kounye a sa n ap fè menm? Ebyen, bòs la li ye, frè. Kounye a nou pral kot bòs la. Menm sa m di w la, nou pral kot bòs la. Nou prale menm. Yes. Fò nou retire ti stil bagay lari a sou nou tou wi menm. Bagay langaj Yo di son viris ki pa jwe, wè. Se mèt kò ki pou veye kò, wè. Fò lave men w detanzantan. Pa bay lanmen, pa pran lanmen. Piga n bobo, fò n estène nan bra. Daprè sa yo di, li fè anpil dega. Kowona, li ka fè anpil dega. Se mèt kò ki veye kò jan. Lave men w zanmi detanzantan. Kowona. Se kiyès? Li ka fè anpil dega. Se mèt kò ki veye kò jan. Lave men w zanmi. Bon, Fidèl, madanm. Chè, vini vin kote w la, epi kesyon. Kote bòs la? Li pa la? Bòs la pa la non, li sòti. Nou afè moto n ap pale a misye la, so m pa konnen ki jan w ka jere sa. Afè moto? Ya, n ap pale a misye. Ok, bòs la te di m sa vrèman wi. Ebyen, bon, m pa konnen. Konbyen kòb nou pote pou moto a? Monchè, nou pote 1000 dola pou moto a. Kisa w panse? 1000 dola? Ya. Pou tou cash la, wi. Sa pa kòb. Nou poko gen kòb. Nou mèt al repanse. Kòb la twò piti. Shit. Al repanse. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Ya. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Ok. Men, yo, kòb la menm, li pa kot menm, e sa n ap fè papa? Hein? Ebyen, sa pou n fè menm? Ah, e sa pou nou pral lève? Non monchè, nou jete sa, nou bon, nou pa gen kòb pou n achte moto a, misye di nou jete sa menn, kite sa, bon, nou pa gen kòb, nou pa gen mwayen pa fè kòb kounya la menm. Kite sa menn, nou pral jere sa yon lòt fason. E pa ki mwayen, ou gon plan menm? Ya m gon plan, nou pral jere sa yon lòt fason. Ok baz. Ah, e pa cho. Mwen, m te gen plan e sa, men ou di m non, pa gen pwoblèm. Ya. Maten m deyò a m pa ka fè yon goud pou m manje. Timoun yo grangou lakay la m pa ka jwenn anyen. Menm yon kout tèt m pa ka fè. Kòman lavi sa ye menm jodi a la? Lari a pa bon menm wi. Shit! M ap travay depi lòt jou m ap travay m pa ka fè 500 goud sou moto a wi. Kyèt mesye lè fini moto a anpàn fò m ranje l. M pa konn kòman bagay sa ye la non. M genlè pral fè yon ti antre nan ti riyèl dèyè a la pou m wè si m pa jwenn yon kout tèt. Pase ti bon kay tout ti mesye konn chita dèyè a la petèt yo ka fè yon ede m la m ta fè yon 50 dola avè yo. Men gen de pafwa yo kanpe sou kou tou wi. Kyèt mesye. Ban m vire, ban m vire. Jwenn yon moto la, nou mete deyò menm. E sa l ye frè? Yon mo taksi, nou ta met, nou pa gen kòb non menn, sa n ap fè? Oh, nou blanch nèt wi frè. E ba yo di wi menn. Mo taksi ap vini wi menn, mo taksi ap vini. Shit, kote misye? Yo, pa gen mak la. Gad kòman Bondye voye lamann sou pou mwen. Dèlma n bezwen la wi menn. Dèlma kote ou prale baz? 24 wi frè. Dèlma 24 wi. Men nou pa gen kòb non menn, kòman ou ka jere nou la? Jèn a jèn nou ye frè, ou ka eseye konprann nou. Mesye m poko fè anyen, menm yon 500 goud m poko fè mesye. Ou poko fè se menm 500 goud ou poko fè? Non. Ou pa konn sa kap fè aktyalite nan lari a menn? Kowona monchè. Hello zanmi m yo ke pasa? Èske n tande pale de kowona? Yo di son viris ki pa jwe wè. Se mèt kò ki pou veye kò wè. Fò lave.